Ou pral konnen. M pral avè w kay dyab. E timoun ou ye, e mwen k pou dirije zòn nan. E mwen k ap dirije. E pou dyab la. Dyab la, ou menm ki konn sa w pral fè avè misye, bèt papa. Ou menm ki konn sa w pral fè avè misye. Ay, nou menm k ap dirije. Ay, nou menm k ap dirije. Nou menm k ap dirije. Frekan. Ou wè granmoun respekte granmoun. Ay, nou menm ki mèt, nou menm ki chèf. Nan zòn nan, nou menm k ap dirije. Anperè, al chache mennen kòk mwen, se mwen ki kòmande, se mwen ki dirije, pa gen lòt ankò. Anperè, se respekte m ye la. Chache mennen ban mwen anperè. Chache mennen ban mwen anperè. Al chache mennen ban mwen. Ou prèske rive kot manbo a. Men ann ale, paske se sa m bezwen, se sa solisyon m bezwen. Al konbat a misye kanmenm. Epi nou mache. Anperè sa pa ka mouri. Bon, sa m gen pou m konbat a anperè sa? Wi. Fò gen misye la rive kay manbo a. Mare san misye a tout li jwenn, kanpe la. Tout sa w di m m ap dakò avè w, menm si m pi gran pase w, paske gen de bagay ou gen dwa konnen, m pa ka di ou pa konnen yo non, paske m mare tèt mwen. Wi, m mare tèt mwen. Se sa ki sa pou fè ankò? Sa yo tounen kay manbo a. Ki erè l ye? Pa obliye w pa achte pen a bannann nan. Oubyen m pa gen kòb. Men n ap prale manbo a pa peze pa nou. Frape, sa peze byen. M tande misye di ak l ap bay nan zòn nan, pa gen pou li. Mezi timoun nan zòn nan, tout nèt tounen kabrit. M bezwen konn sa anperè sa peze pou mwen, pou m konn sa anperè sa peze, pou m vole anperè. Konn se nan zòn sa anperè rete, nan forè sa l rete, wi. Kote k pa gen moun li vin fè afè l la, e nan forè sa l rete. Monchè, e gason m ye. Mwen m pa konn fè anyen nan zòn nan. Sa k sou mwen an, m bezwen konnen si anperè ka depase m mwen menm. M bezwen konn sa anperè sa ye. M bezwen konn sa anperè sa peze. Anperè a pran lari a, poko jwenn anyen non. Poko kraze menm yon vyann. Kèt man. Bagay la timoun yo pa mache ankò menm. Yo pa mache nan lèl la ankò menm. Granmoun sèlman k ap mache. M ta renmen wè yon moun la pou wè sa m jwenn m ap pran la. Sa m jwenn. Sa m jwenn m ap pran la. Yo, vin ba lo, yo. Vin ba lo, vin ba lo, vin ba lo. Ou pase sou m pa rele w pou kisa w ye? Vin ba lo, vin ba lo. Se mwen rele w pou kiyès sa la koulye a la? Ke? Sa k gen la? Èske se ou ki anperè a? E mwen ki anperè a menm, mwen k ap dirije zòn nan. Se ou k ap bay kaka nan zòn nan konsa? Wi, li menm. Ah, mwen m pa bay kaka non, sa k fè m pran. Sa k fè ou pran? Wi, menm ou menm la, depi w fè m, m ap pran. Mwen menm wi. Oh, sa w ap pale la, m di w depi w fè m, m ap pran. M pa fè w pran. Oh! Men sa ap di, bagay serye k ap di? M pa fè w konnen. Hey! Anperè a mennen moun do. Depi w rete, salòp. Ou ka konn se timoun piti m ye, e mwen k ba yo laplèn nan tande. E mwen k ap kòmande isi. Enben lè la m fò kite l nèt semèn sa. Chak jou m nan moun do, ou wè sa m di w la? Chak jou m nan moun do, frekansite, m pa timoun piti, ou pa ka vole avè m tande. Frekan. Mwen gen kèk jou la, m pa Inosan, m gen inosan, m gen okwè, m gen lavalèt ba. M gen okwè. M gen 100 pitye, al chache moun kote ban m. Al chache moun. Paske m bezwen moun, m bezwen moun. Pitit ou ap soufri, pitit ou bezwen manje, ou bezwen moun. Ou al chache moun kote ban m. Al chache moun kote ban m. Men papa mèt la. Inosan papa, madanm m pa papa. E 100 pitye, al chache moun kote ban m. E mwen gen de moun k ap vin jwenn mwen la. De gason k ap vin jwenn mwen la. Mwen se pitit pa w. Fè chemen ba yo pase kwa. Fè chemen. Nou pa wè magazen jodi a ki kote nou ye? Nèg yo di m mwen m pa janm anyen. Hey, gason, kanpe la, gason, kanpe, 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 gason, kanpe, kanpe. Ou menm bezwen manbo. Kanpe, gason, m konnen, gason, m konnen, m konnen. Kanpe, gason, hey, gason. Hey, la, m kwè pou m mennen yon moun ba ou. Eh, eh, gason, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Hey, gason pa m! Oh, gason pa m! Sa k ap pase menm? Vin chache! E moun bò lakay yo? Ok, gason. Antre non, antre, antre, antre. Kay pou nou, kay pou nou, kay pou nou. Kay pou nou, ka abiye nou, wi. Ka abiye. Èske se djòb la nou bezwen oubyen fanm nan nou bezwen? Ah, manbo, depi nou vin la, nou bezwen fanm, nou bezwen djab la. Paske sa k ap pase a, nou bezwen konn kisa l ye. Eh, gason, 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 gason. Gen koze, gason. Pale m. Gen koze. Gason, gen koze. Gen pwoblèm, gason. Oh, manbo, sa m gen la? La m wè l ap tonbe avè m. Djab la k ap touye nou konsa, wi. Djab la k ap touye nou. Mwen gen pwoblèm. Mon gason lanperè k ap ban nou pwoblèm. Ebyen se anperè a menm manbo ki bezwen pou fè yon bagay pou mwen pou m konbat anperè a. Mwen l pran zanmi w. Wi manbo. Zanmi w mwen l pran, li pa mouri non la. Men se zanmi sa mwen menm m bezwen delivre. Sa w bezwen m fè pou ou? Èske se zanmi an pou m ba w? Ebyen se gason anperè w ap egzile. M bezwen egzile gason anperè e m bezwen zanmi m nan mwen menm pou m pran zanmi m nan paske zanmi m nan te twò alèz. Oh, e ou gen lajan? M gen lajan manbo, m pa mache a kòb la non men lè travay la bon m ap vin peye w an flo. Oh, ok dakò. Sa mwen konnen gason m pral di w bagay. Sa w wè papa? Wi manbo. Sa w wè papa? Gason, m pral di w bagay pou li, ou pral di w pou mwen. Men se sa w konnen ou deja konnen. Gason! Wi manbo. Sa w wè? M pa pale non. Èske ou pa wè? M wè manbo, m wè. Men gason, men sa m ba w. Depi w gason, depi w gason anperè. Depi lè w pase l ap kanpe w gason. Wi men sa w ap ban mwen an manbo, l ap yon soutni pou mwen. Depi w wè sa, souke l twa fwa. Wi manbo, m tande manbo. Twa fwa pou souke. Fin souke l, epi w ap wè rezilta a bon. Men ni gason. Ok manbo. Sa w wè pa pale. Ou mèt ale, pa vye jan gad dèyè nou, ale san gad dèyè. E gason, ok gason. Salye fanmi yo pou mwen gason. Ok gason. Ebyen ok vit gason. Gason pe la sa ka bay pwoblèm nan gason. Mwen m bezwen konnen kisa l ye mwen. Bezwen konnen kisa l ye. Mwen ka kòmande. Se lè l ap kòmande mwen, se mwen k ap kòmande mwen. Se nou pou kòmande, se nou pou dirije. Apre, pa genyen pèsòn ki pral dèyè pou dirije. Nou pou kòmande e nou pou dirije. E nou pou kòmande. Pa gen pèsòn ki ka vini pou l kòmande nou. E mwen pou kòmande e mwen pou dirije. Tout sa ki pral dèyè, n ap manje yo grenn pa grenn, grenn pa grenn. Mesye, gad kote ti vakabon vin fè m tonbe mesye. Misye manke tchwe m wi. Wè si m pa konn sa m fè vin misye tchwe m. Ah, fò m konn sa m ye wi. Pou misye pa tchwe m la. Apre sa, jan misye ap fè a la, fò m chache yon wè dyab la wi. Apre sa pou m voye yon zonbi nan mouda misye. Depi m voye zonbi a nan mouda misye, li p ap kite misye menm. Konnen e mwen k ap dirije. Si m pa wè kounya la. Mwen rale zonbi a. Tout sen yo, tout bawon yo, vin sipòte m. Paske e mwen k ap dirije. Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe! M pral voye yon ti vakabon fè m yon bagay la. Jodi a l fè m bagay la. Oh, mwen k ap voye w, depi m voye w, e mwen k ap dirije. Li pa ka fè w anyen. E paske se mwen k ap voye w. Wè, ou pral sou misye. Pran misye pou l rapid. Paske se ou menm, ou menm k ap dirije zòn nan. Paske m te non menm pa gen lòt ankò. Ok. Mesye, dat m ap mache la, mesye. Oh! Sa nèg sa yo ki k ap bay pwoblèm nan zòn nan? Li pa anperè a? Gad mouche a zonbi. Ebyen zòn nan gate kounya. Zòn nan gate. Oh! Mesye! Jan w di nèg sa frajil. Bon, m ap pwoche pre l nan zonbi, zòn nan gate kounya. Kiyès ki vin deranje m la? Oh! Ah! Wè, w ap fè kou konnen pou ban m jèn gason la. Tande! W ap fè kou konnen pou ban m jèn gason sa. Fò w pale wi. Ay, m ap voye w, tout kote m voye w dwe ale. Epi kò w p ap fè w mal. A, ou pral pran baton anpil. Anperè ak tout moun sa mesye. Anperè ak tout moun sa. Mèt mwen voye m chache w.